salye tout moun ki prezan, tout moun k ap gen pou al gade videyo sa. E tankou m di nou, se yon show ki sponsorize pa True Love Caribbean Store, ki se yon store ayisyen ki chita nan City Somerville, Massachusetts, e k ap bay kominote a sèvis. E kèlkeswa nasyon ki rantre anndan store a, li jwenn sèvis. E pami sèvis nou genyen, nou genyen RIA ki ranplase Unitransfer, nou gen Western Union, nou gen sèvis fax tou, nou genyen tout manje ayisyen yo, pitimi, ble, mayi moulen, pwa kongo, pwa tchous, pwa frans, w konprann? Nou gen pwason, pwason frèch, red snapper, w konprann? Tout moun ki anvi manje byen, ki ta renmen manje yon manje, se kòmsi manje lakay, pa ezite tcheke nou nan True Love Caribbean Store, ki chita, nan moman n ap pale avè w la, nou nan 366 Mystic Avenue, Somerville, men nou genyen pou nou deplase trè byento, lè m di trè byento a, nan ane sa a, mwad janvye a, e n ap lan 400, building 400, de 366 a 400, li pa menm yon blòk menm. Se dan lide pou n ba nou bon sèvis, pou n mete nou nan yon espas ki santi bon, ki fre, ou konprann, nou deside move biznis la. E depi nou wè m, nou gentan konn kisa k mennen m la a. Sa k mennen m la a, se An nou rich ansanm. An nou rich ansanm, se te lide de mwen avèk madanm mwen, Nicky Love Dominique. Nou di, bon, nou fè plizyè ane e moun vin fè biznis ansanm avè nou, menm lè nou pa jwenn gwo, men yo pote ban nou. Lan sans sa, nou di, ann panse pou n ba yon bagay bak. Enben, pou m trè kout, nou wè ke kisa n ta renmen bay bak, since nou pa ka desann ann Ayiti pou n al jwenn moun ki plis nan nesesite yo, moun ki pa gen kote pou yo dòmi yo, moun ki leve maten ki pa konn kilè y ap jwenn yon pen pou yo manje. Konprann, se moun sa yo nou te sible. Men, malerezman, sitiyasyon sosyo-politik Ayiti pa pèmèt nou desann Ayiti, pa pèmèt nou fè vwayaj la. Donk, nou di, bon, kanmenm, an nou konkretize ide a, an n sible yon seri de moun atravè rezo sosyo yo. Se pa sèlman al chita, al pèdi tan nou gade moun k ap danse, n ap bay moun sa yo view, e kisa moun sa yo ban nou an retou? Anyen. Petèt yon seri de deboch ki p ap itil nou anyen ke kowonpi may nou. Donk, nou menm nou di, n ap fè, n ap sòti de lòdinè pou n antre nan sa yo rele yon bagay brand new, ki se kreye yon mwayen kote ke ou ka rich ansanm avè nou. Ou ka rich ansanm avè nou, wi. E kòman ou ka rich ansanm avè nou? Il est question de chance, paske nou pa gen yon milyon dola pou n ba ou, men nou ka gen fè w kado 5 dola. E 5 dola sa yo ke nou ba ou a, m panse si m kwaze avè w m ba ou l, sètènman l ap ka achte yon cup kafe pou ou, l ap ka achte yon boutèy dlo pou ou. Ou menm Ayiti a, petèt si w sonje l li ka ba ou, m pa menm kwè l ka ba w yon manje pou ta moute chodyè avè l. Oke? Donk nou deside envesti l pou ou lan yon sa yo rele w scratch ticket. Blan ap di scratch ticket, nou menm n ap di l, nou rele l ti grate. Ti grate sa yo, chak grenn yo vann 5 dola. Oke? Donk, True Love Caribbean Store fasilite nou pou n achte yon blòk ki genyen 700, I mean, 149 tikè. 149 tikè a 5 dola ki koute nou afè de 745 dola. 745 dola, nou di, si nou kreye opòtinite pou n ba yon moun yon tikè, si moun nan grate li, li kapab genyen antre 5 a 1 milyon dola. Ok, antre 5 a 1 milyon dola, moun nan k ap byen pase. L ap byen pase, True Love ap byen pase tou, paske apati de 40 dola, n ap genyen pou n divize kòb la an 2. W ap pran 20, m ap pran 20. Donk, se sa nou te di dè le debi jiska jounen jodi a, ki se la Nwèl, ke gen moun ki gentan patisipe, e nan kèlke zèdtan ankò, sa pral fè twazyèm prezantasyon nou live. Nou pral live nan kèlke zèdtan ankò pou nou wè si nou ka fè le plis de moun genyen. So far la, nou genyen 10 ganyan, 10 ganyan de 5 a 50 dola. De 5 a 50 dola gen 10 ganyan. Lè m di 5 a 50 dola, pou moun ki pral genyen pou swiv show sa yo, yè swa nou fè yon erè, gon moun ki fè 50 dola, nou di se 30 dola. Pa erè, nou pa t kontwole. Kòm mwen di, Apre show yo, nou pral toujou verifye tikè yo pou nou wè si pa gen erè. E si gen moun ki wè erè a tou, yo kapab inbox nou, voye yon mesaj ban nou, fè nou wè l. Paske jan m di a, se pa yon bagay n ap fòse fè, nou fè l ak tout volonte nou, se bagay pèsonèl nou, nou pa resevwa okenn sponsor de okenn moun, donk se, tankou m te di li, li devyen de mwen avèk madanm mwen, Nicky Love Dominique, ke moun konnen sou nan Facebook la, donk e nou di n ap fè l e nou fè l. Nan sans sa a, tankou m di nou, nou te derape a 149 tikè. 149 tikè, nou te kòmanse show a le 24 desanm, genyen so far 42 tikè ki grate, se pa 42 moun ki patisipe non, se 42 tikè ki grate. Gen moun ki te gen, 42 moun sa yo se yo ki te gen chans chwazi yon nimewo e m grate yo pou yo. Gen nan chwa, nan 42 moun nou grate pou yo yo, nou gen non tout la a, jan nou te ka pran l sou Facebook la, nou ekri l konsa. Lè w ap gade pou wè, chak tikè yo genyen non moun yo ki ekri dèyè yo. Chak tikè yo gen non moun yo ki ekri dèyè yo. Nou te genyen 149 tikè. Nou bay so far pandan 2 jou, 24, 25 la, nou bay 42 tikè. Nou bay 42 tikè, nou grate 42 tikè. Gen moun ki te gen chans patisipe 2 fwa. Lè m di patisipe 2 fwa nan 2 jou diferan, ok. Gen moun ki genyen pandan 2 jou sa yo tou, ki genyen le 24, ki genyen le 25. Gen moun tou ki patisipe pandan 2 jou sa yo, se pa chans pa yo, yo pa genyen. Donk, tankou m ap di, il est question de chance, si n ta di n ap bay moun kòb, nou pa t ap gen kòb pou n ta bay 1 milyon moun. Ok, 1 milyon moun. Menm l'homme le plus riche du monde pa ka pèmèt tèt li pou l di chak moun mache vini, m ap ban nou kòb. Donk, san pli tarde, se jis yon rezime ke m te bezwen fè de 2 jou ke nou te ouvri jwèt la. Tankou m di nou, nou kòmanse show a a 149 tikè, nou grate 42 ladan l, sa vle di ret 107 tikè. Nou rete 107 tikè pou nou bay. 107 tikè pou nou bay. Nou wè yo? Nou rete 107 tikè pou nou bay. Tankou m di, se yon show ki n ap eseye limite l a 2 zèdtan live. 2 zèdtan live. Pou nou wè si n te ka pran le plis de moun ke posib. Tankou m toujou di nou, si nou gen de sijesyon kote ke nou ka panse yon fason ke nou ka fè l rapid. Pa egzanp, premye jou a m te yon ti jan slow, men nou resevwa de sijesyon de yon seri de moun ki patisipe nan show a ki di nou, olye ke chak grenn nou grate, e poukisa n pa grate pa ranje? Konsa tou, nou gen dwa grate de ranje ansanm. Donk, se pou ou l ye, se pa pou mwen show a ap fèt. Mwen sèlman ap prezante nou, men feel free pou nou vini avèk des idées. Ou konprann? E m ap toujou pwofite di nou, toujou fè biznis avèk kominote pa n nan, paske lè lajan rete nan kominote pa nou an, n ap jwenn yon bagay an retou kanmenm. N ap jwenn yon bagay an retou kanmenm. E youn nan bagay m toujou di, lòske ou vin fè biznis avèk yon Ayisyen, Ayisyen an fè yon 5 goud anplis, kisa l fè? E ke l'on veuille ou non, li gen ti fanmi Ayiti, li share kòb sa avèk ti fanmi sa, li retire l nan grangou, pou pi devan lè w desann Ayiti pou ti fanmi sa pa al kidnape w paske l grangou. Alò, se pa yon rezon pou moun ou fè de bagay ki dwòl, men nou kapab di grangou pa dous. Nou kapab di gen moun ki gen santiman, gen moun ki pa gen santiman k ap fè nenpòt betiz. Men ann eseye kòmsi kite lajan an brase anndan kominote a. Ok? Kèlkeswa vye ide negatif nou ta genyen nan fè biznis avèk kominote ke w sòti a, mwen di you dead wrong. Paske panyòl la, li fè biznis ak panyòl parèy li, chinwa a fè biznis avèk chinwa parèy li, endyen an fè biznis avèk endyen parèy li, jwif la fè biznis avèk jwif parèy li. Poukwa pa nou menm lè Ayisyen, nou pa sipòte biznis ayisyen parèy nou? Alò, m ap repete l ankò, True Love Caribbean Store pa gen anyen pou l anvye de kèlkeswa biznis ki sou teren an, paske nou fè non nou deja, pa gen ni 2, ni 3 True Love anndan Boston, Massachusetts, nou sèl. Depi w di True Love Caribbean Store, y ap di w ale nan 366 Mystic Avenue. Ban nou vizit, w ap wè, kèlkeswa bagay ou ta gen nan lide w ke w bezwen, ou pa bezwen desann al travèse Gran Ravin, ni pase Matisan, pase lakay mesye y ap fè bri deyò yo, e Ti Lapli, e asosye, e donk, e nou menm nou pran risk la pou ou, se yon sèl bagay ou bezwen fè, vin vizite nou. Ok, e nou te gen 149 tikè, nou grate 142, kiyès moun ki te patisipe ansanm avè nou? Rapid, rapid, n ap di Christian Palenque te chwazi nimewo 66, n ap di Eli Saintil, Christian Palenque te chwazi nimewo 66, Eli Saintil te chwazi nimewo 11, sa se moun ki pèdi yo, alò moun ki pèdi yo, ok, nou grate tikè sa yo pou yo. Nou gen Serby ki te chwazi nimewo 26, li grate, li pa jwenn anyen, malerezman. Bon, moun sa yo ka toujou patisipe nan pwochèn live nou gen pou n fè ki se dans quelques heures de temps. Nou genyen Fleury Jean ki te chwazi nimewo 40, ki pa jwenn anyen. Sylvain Guilaine ki te chwazi nimewo 18, anyen pa sòti. Nou gen Edmond Mentor ki te chwazi nimewo 32, malerezman, li pa sòti, li pa jwenn anyen. Saintil te chwazi nimewo 78, malerezman, li pa jwenn anyen. Mewòp Jean, Mewòp Jean te chwazi nimewo 18, anyen pa sòti pou Mewòp Jean. Nou genyen Valme Romeo ki te chwazi nimewo 17, anyen pa sòti pou Valme, nimewo 17, Valme. Nou genyen Palanque Felundi ki te chwazi nimewo 94, Palanque Felundi ki te chwazi nimewo 14, men malerezman li pa genyen okenn prim. Nou genyen Williams Agenor, Williams Agenor ki te chwazi nimewo 91, Williams Agenor nimewo 91, anyen pa sòti. Nou gen Stéphanie Octava ki te chwazi nimewo 99, Stéphanie Octava nimewo 99, li pa genyen. Napoléon Sherley ki te chwazi nimewo 100, Napoléon Sherley nimewo 100, anyen pa genyen. Fedner Decos, Fedner Decos nimewo 148, li pa mache pou li. Savio Fanfan nimewo 93, Savio Fanfan nimewo 93, malerezman li pa genyen. Yolta Joisil nimewo 87, Yolta Joisil te chwazi nimewo 87, nou grate pou li, li pa jwenn anyen. Guylaine Sylvain te tou retounen pran chans li ankò lan next day, li te chwazi nimewo 27, anyen pa sòti pou nimewo 27 la. Nou gen Polynice ki toujou nan show a, men jiskaprezan ki poko ka genyen, li te chwazi nimewo 37, nimewo 37, lè nou grate, li pa jwenn anyen. Eduardo Charité, Eduardo Charité se yon lòt moun ki prezan pandan 2 jou yo, men anyen genlè poko ka mache pou li. Li te chwazi nimewo 10, nimewo 10, Eduardo Charité, nimewo 10 la pa t ba l anyen. Maesha GF, Maesha GF, GF ki te chwazi nimewo 34, nimewo 34, lè w ap gade byen, ou pèdi. JB Ricardo te chwazi nimewo 60. JB Ricardo, nimewo 60. Ok. Èske ou genyen? Non. Ou te pèdi nan nimewo 60. Apre sa, nou genyen Palanque, Palanque Christian, ki chwazi nimewo 21. Nan nimewo 21 an, ou pa t genyen. Nimewo 21 se nimewo prefere mwen, paske m fèt 21 out. Bon, malerezman, nimewo 21 an pa ba w anyen. Ok, nou genyen Valme. Valme ki te chwazi nimewo 7. Nimewo 7, Valme te chwazi, li pa ba l anyen. Jacky Blanc, ki se premye moun ki toujou an liy ansanm avè nou, so far Jacky Blanc ap batay men li poko ka fè anyen. Li genyen nimewo 24, premye chwa li, e alò m pa konn si se le 24 li te chwazi 24, but nimewo 24 la pa t ba l anyen. M konnen l patisipe pandan 2 fwa, l pa jwenn anyen. Ou gen Loudine PF, PT, PF ou PT, eskize m si m pa gentan pran tout non an, ki te chwazi nimewo 20. Nimewo 20 an, èske l jwenn? Non, li pa jwenn anyen. Epi, Jacky Blanc, kòm mwen di Jacky Blanc toujou prezan, di kòmansman jiska prezan, m panse ke m swete Jacky Blanc bòn chans pou talè konsa, paske depi nan liy, li toujou an liy ansanm avè nou. Li te chwazi nimewo 52, 52 a pa ba l anyen. 2 patisipasyon, li pa jwenn anyen. Epi nou genyen Kaeli Naya, m pa konnen si m di non an byen, Kaeli Naya te chwazi nimewo 14, nimewo 14 la, pa ba l anyen. Li pèdi. JB Ricardo, sa fè dezyèm patisipasyon li pandan 2 jou, toujou la, 100 sou 100 de prezantasyon. Li chwazi nimewo 3, men domaj nimewo 3 a pa genyen anyen ladan l. Joubè, Joubè P, Joubè P, m pa konn P a si se pou Pyè oubyen Pòl, te chwazi nimewo 65. Nan nimewo 65 lan, li pa ba w anyen apre n grate li. Epi nou genyen Nani, Nani Vantouna, Vatouna oubyen Valouna. Nani, ou te chwazi nimewo 45 ke ou wè sou ekran kamera la, men nimewo 45 lan, li pa t gen chans pou l te ba w anyen. Jackson Saint Louis, Jackson Saint Louis, sa se tikè ou te chwazi a, nimewo 30, apre nou grate l, nimewo 30 pa ba w anyen. Marline Maître, Marline Maître, ou te chwazi nimewo 42. Nimewo 42 a pa ba w anyen. Sa yo, si nou t ap swiv, n ap wè mwen site non 32 moun. 32 moun ki patisipe e ki pèdi. Bon, men nou genyen 10 ganyan. 10 ganyan sa yo, m pral bay non yo talè, ki genyen antre 5 a 50 dola. Antre 5 a 50 dola, m genyen 10 moun sa yo ki genyen. Ok? Sa se 10 tikè moun yo ki genyen. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, epi 10. 10 moun sa yo, yo te lan lis 42 moun ki patisipe pandan 2 jou yo, genyen ki genyen 2 fwa, e genyen ki genyen yon sèl fwa. N ap kòmanse avèk Maxène, n ap mande chak moun sa yo, chak ganyan sa yo, pou yo ta voye yon mesaj ban nou sou Messenger, inbox nou, epi pou yo kapab, pou nou kapab fikse de kondisyon pou yo jwenn prim yo a, le plus vite qu'il soit, ke yo genyen, yo sipoze jwenn prim yo a. Nou genyen Maxène, Maxène ki te chwazi nimewo 13, Maxène ki te chwazi nimewo 13, ki genyen 5 dola. Maxène chwazi nimewo 13, li genyen 5 dola. Ok? Epi, n ap avanse avèk dezyèm ganyan an. Genlè n ap pran yon ti brek mizikal. N ap pran yon ti brek mizikal pou n avanse a dezyèm ganyan an. Brek mizikal. Bon bagay diri, ou kwè gen manje la. Menm pou yo bay kochon an. Alisha, come. I need, I need. Bay kochon an nan fou an. Alisha, yesterday we have a conversation, right? Alisha. Se pa Alisha ki te chanje koulè. Mwen la. What? What is that? M ap mouri avèk sa yo. You red? Oh, you really No, change you, color? You green? You yellow? You green, you say green. No, you can take it. Okay. Ou pase devan kamera. Nou al kòmanse kounye a. Ou rele pitit lan? Non, poko. Sa se apre. Oh, aprè. Alisha, ou al bò sa, bon kote gen. I don't want a lot of mayonnaise. Pwen, pwen, pwen. As soon as I see the winner, you play this. Okay. Well, must not. I can change it. Yes, nou retounen avèk winner yo. Ok. Nou te prezante Maxène nimewo 13 ki fè 5 dola. Maxène nimewo 13 fè 5 dola. N ap di felisitasyon a Maxène. N ap felisite Maxène e n ap di Maxène, si w an liy, e kèlkeswa lè w gade videyo a, kontakte nou. Ok. Nou genyen Chelsea. Chelsea ki te patisipe ansanm avè nou, li te chwazi nimewo 00. Li te chwazi nimewo 0, Chelsea fè 5 dola. Nimewo 0, Chelsea ou fè 5 dola. Kontakte nou pou jwenn 5 dola la. Nou genyen Eduardo Charité. Eduardo Charité ki te patisipe ansanm avè nou fè 5 dola. Li te chwazi nimewo 122. 122, Eduardo Charité fè 5 dola. Ok, pou nimewo 122. Epi, Frantz Pierre, ki te patisipe ansanm avè nou, Frantz Pierre te chwazi nimewo 19, li te di nimewo 19 la ki gen kòb ladan l. Frantz Pierre te egzat, nimewo 19 la genyen 5 dola ladan l. Frantz Pierre, w a kontakte nou via Messenger pou n fè w jwenn 5 dola. Nou genyen Pauline Meillard. Alò, n ap eskize mwen si non an, si m pwononse non nou mal, n a kontakte mwen pou nou rektifye sa. Pauline Meillard te chwazi nimewo 75. Ok, Pauline Meillard, ou te chwazi nimewo 75, ou fè 5 dola, kontakte nou pou jwenn 5 dola w la. Answit, nou genyen Bernard Joseph. Bernard Joseph te patisipe ansanm avè nou. Bernard Joseph fè n konnen ke nimewo 29 la p ap gen 5 dola sèlman. E Bernard Joseph, guess what? Ou te gen rezon, nimewo 29 la gen 10 dola. Ou double l. Ou double l. Bernard Joseph, ou fè 10 dola, ou te chwazi nimewo 29, ou te youn nan lucky winner yo. Nou genyen Silme Damestoir. Silme Damestoir se te premye moun ki te genyen nan jwèt la le 24 lè n te kòmanse a. Le 24, Silme Damestoir, ou te fè 5 dola, ou te chwazi nimewo 50 ki te ba w 5 dola. Epi nan le 25, ou di se bòlèt w ap jwe, nimewo 50, revèl se 05, ou chwazi 05, enben 05 te ba w yon lòt 10 dola ankò. Sa vle di Silme Damestoir, ou gen yon total de 15 dola ou fè gras a True Love Caribbean Store. Tankou m di nou, ret branche, gen plis kòb toujou dèyè a. Epi, nou genyen Felundi, Felundi Palanque, ki te chwazi nimewo 16. Felundi te di nimewo 16 la se li ki gen kòb ladan li. Egzakteman, Felundi, you were right. Nimewo 16 la genyen 5 dola. Ou fè 5 dola, Felundi Palanque. Donk, se yon moun ki toujou patisipe nan show a, depi day one jiska moman m ap pale ansanm avè l nan. Felundi Palanque, e ou genyen. E answit, pi gwo ganyan an se Harry Dossa. Harry Dossa, se ou ki pi gwo ganyan so far. Yè nou te fè yon erè, nou te miss youn nan bonis yo. Gen youn nan bonis yo ki te ba w, ou genyen 20 dola, plis ou te jwenn 2 nimewo, yon nimewo 1 ki te match, apre sa nimewo 1 an te match, e nimewo 7 la te match. Nimewo 1 an ou te fè 10 dola ladan l, ba yon ti kamera a pran l byen. Epi nimewo 7 la ou fè 20, epi bonis nan ou fè 20 ankò. Olye de 30 dola, Harry Dossa, ou fè 50 dola. So far la, 50 dola a, ou konnen m te di apati de 40 dola, se half, half, 25 pou ou, 25 pou mwen. Sètadi ke Harry Dossa, ou genyen 25 dola e gras a True Love Caribbean Store ki chita nan Somerville, 366 Mystic Avenue, pou moman n ap pale ansanm avè w la, men trè byento k ap move lan building 400. Donk, yon lòt fwa ankò, n ap felisite tout moun ki te patisipe ansanm avè nou. N ap espesyalman moun ki pèdi yo, n ap di yo pa dekouraje. Nou pa t genyen opòtinite pou n ta bay tout moun 5 dola, e menm lè nou ta bay tout moun 5 dola, 5 dola petèt pa t ap te ka bon yon boutèy dlo, men nou te jije bon pou n te grandi 5 dola la, pran dè risk, olye nou ba w 5, tankou n ka wè, Harry jwenn 25. Enzo jwenn 15. E gen lòt moun ankò k jwenn 10. E poukwa pa, nan yon ti tan ankò la, n ap gen pou n al live, nou kapab jwenn plis toujou. Paske mwen genyen nan 149 tikè, nou bay 42 deja. Nou grate 42, nou rete yon afè de 107. Nou rete yon afè de 107. 107 tikè sa a, konbyen n pral bay yon lòt moman la, m pa konnen. Nou gen 2 zèdtan nou pral gen pou n pase ansanm. Se nou menm, se chans nou ki pral detèmine èske nou kapab genyen pita. Donk, yon sèl bagay, m ap swete nou bòn chans. E pa dekouraje moun ki pèdi yo. E share live la avèk yon fanmi w, paske si youn, si se pa ou k gen milyon an, oubyen si se pa ou k fè 200, si se pa ou k fè 300, si se pa ou k fè 25 dola, sofa la nou gen pi gran ganyan fè 25 dola, imajine tou al ka fè yon moun kado 2 dola ladann. Si yon moun te envite w ou pa t konnen, ou fè 25 dola, moun nan pa fè, si w ba l 5 dola, m panse ke moun nan ka kontan. Donk, share live la pou w ka maksimize chans pou genyen an, ou konprann? Paske si yon fanmi w genyen, yon frè w genyen, yon sè w genyen, se kòmsi se ou ki te genyen. Donk, a plus tard, m p ap di a plus tard non, a kèl, petèt, lè, ban m wè, m pral poste videyo sa imedyatman m fini, li 1 è 28, a 3 zè m ta swete videyo sa gentan jwenn maksimòm de moun ki posib avan 3 zè, a 3 zè n ap live, n ap pase anviwon 2 zèdtan ansanm. 3 zè n ap live, n ap pase 2 zèdtan ansanm, m swete ke nou genyen milyon dola. Tchaw tchaw, a la pwochèn.